gwo nechèl sou makèt la kounye a, se nechèl sa yo. E paske nechèl sa yo, yo fè yon pi bon travay ke lòt nechèl nou wè, men yo vann pi chè. Gen diferan size. Ok. Sa e 14 li ye. Sa se yon 14, sa se yon 24. Sa se yon, ki size sa? Ki size sa? Ok, sa se yon 5. Yon 5 pye. Ok, sa se yon 24 pye. Ok. Yon 24 pye. Ok. Sa se yon 14. Ok. Diferans ki genyen ant sa yo kounye a avèk long yo. Diferans antre sa, ban m montre nou. Diferans sa, sa yo. Sa yo, yo menm, yo pran yon pakèt espas. Ki fè menm longè, ki fè yon pakèt longè. Yo pran yon pakèt espas. Ok. Sa yo fè yon pakèt espas. E ke ou menm ou pa gen kote pou mete yo. Ok. Sa yo vrèman long, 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 long. Vrèman long, long. Ou pa bezwen al achte gwo nechèl sa yo kounye a. Bon, gen kèk travay w ap fè pou roofing, w ap gen bezwen. Ok. Pou roofing, w ap gen bezwen lè w ap fè moute anlè nèt. Men, tankou lè w bezwen pou ti maintenance lakay ou, ok, ou pa oblije al dèyè gwo nechèl sa, m ap montre w. Sa, w annik achte sa yo, ki prèske fè menm longè a, e folding, se yon nechèl ou pliye, ou mete l nan garaj ou, oubyen ou mete l anndan yon kote ou genyen, ou pa oblije al achte gwo gwo tonton nechèl la, ou pa menm gen espas menm, ou konprann? Ou bezwen al mete l anwè sa yo, men pye yo, ok, kòmanse la, monte, ok, gen bagay m wè, moun nan te ka viv byen, men se konnen l pa konnen kisa pou l fè. M ap gade yon vye ti piti la, ki 19, ki 19 foot, ou konprann? Ou konprann, w ap wè l byen kout, ok, w ap wè l byen kout, w ap wè l byen kout, ok, epi tou, li deploye, li deploye men longè. Ok, m gon gwo nan sa, m gon 24 foot nan sa, nan gorila sa. Sa se yon 22 foot, yon 22 foot max. M gon 24 ladan. Sa se yon 18, sa se yon 18. Epi tou lè w wè 18 la, li pa parèt wo, ou wè. Li pa parèt wo. Ok, gade yon 14 foot, li parèt tou piti. Ok, li parèt tou piti. Ou konprann? Sa se yon 14, sa se yon 18, sa se yon 14, sa se yon 18 pye, e yon 22 pye, e sa se yon 19. Ok, sa vle di la nan moman ou pa bezwen al achte yon gwo nechèl. Men yo pa chè, yo chè. Men ou tou konnen ou gon bagay definitivman. Ok, ou gon bagay definitivman ke ou konnen ou pa pral plede achte, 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 epi tou gen espas pou li. Lè w pran yon 14 feet konsa, yon nechèl 14 pye, ou konprann, ti bagay tou piti, ou konprann, gad wotè l. Ok, gad wotè l. An m montre w. Ou wè, gad wotè l, 14 pye. Ok, epi tou ou pa oblije al achte pil gwo bagay men longè k ap anbarase w. Ok, ban m montre w men bagay, men longè, gwo, men gwosè k ap pral anbarase w. Yo tout gen itilite yo, men, ou konprann, teknoloji a avanse kounye a la. Ok, m ka konprann ou ka pa gen kòb oubyen w cheap, lè w cheap ou depanse anpil kòb. Sa e tout kalte nechèl yo m montre w la jodi a. Men mwen menm, nechèl m fonksyone kounye a, li diferan. Chak moun gen chwa pa yo, chak moun gen jan yo vle depanse. Men mwen menm m gon jan m vle depanse, e m gon bagay ki fè miltipo, ki fè plizyè bagay alafwa. Konprann? Kòm nou pa konnen, m konnen nou pa konnen. Ayisyen toujou pran pòz yo konnen pandan se tan konnen yo pa konnen. Ok? M montre nou tout tip de nechèl yo la, ti bagay, piti. Ok? M fè bagay sa yo pou m ede nou, paske m konnen nou pa konnen. E nou toujou pran pòz nou konnen. Enhen, nou toujou pran pòz nou konnen, e m konnen nou pa konnen. Konprann? Kon moun moutre nou, an te gentan konnen. E lè w mete w pa konnen, w aprann plis ke lè w pran pòz ou te gentan konnen. Ok? Lè konsa w soufri. Ok? Mwen menm kounya, se avèk sa yo m sèvi. Ok? Li chè, li pa cheap, e bagay cheap pa fè pil bagay, bagay expensive fè yon pakèt bagay. Mwen m di nou sa, se avèk sa yo m sèvi kounya. E m antre nan new teknoloji, li koute kòb, men m konnen m gon bagay definitif. Tchaw, m kite videyo sa la pou nou. Dao Construction represent, Dao Construction represent. Ok, m kite sa la pou nou. Dao Construction represent, kite sa pou nou. Ok.